Ke Ariel Henry pa gen dwa retounen nan peyi a. E kèlkeswa kote yo jwenn Ariel Henry, kèlkeswa Ayisyen k rekonèt Ariel Henry, pèp la lanse manda entènasyonal. Sezi l nan kòlèt, mennen l nan yon komisarya, vin depoze l Penitansye Nasyonal. Ariel pa ka vin pale de eleksyon, li pral fè eleksyon aprè 2 zan, nan ki peyi? Jodi a, antanke jèn revolisyonè, nou sou beton an pou n voye yon siyal klè bay kominote entènasyonal la k ap sipòte Ariel Henry, ki bezwen mennen nou nan yon eleksyon fwodilèz, yon eleksyon pike kole. Nou menm kòm pitit pitit Jean Jacques Dessalines, nou sèmante sou vi nou. Ariel Henry si pou l antre Ayiti, li pral Penitansye Nasyonal dwat! Jodi a, nou pran desten nou an men. Kominote entènasyonal la, le Canada, la France, Lèzetazini, jodi a, nou dwe konnen, fò n koute larezon. Tout sa ki gen pou pase nan peyi a, se nou k ap responsab. Leve kanpe! Leve kanpe! Polis plis pèp egal dechouke Ariel Henry. N ap dechouke Ariel nan primati la pou n al fout Ariel nan penitansye nasyonal. Paske on pèp grangou, ensekirite, nou pa ka al an pwovens. Moun mouri an pwovens nou pa ka ale. Moun mouri, matant nou, papa nou, manman nou mouri andeyò, nou pa ka ale. Se sa k fè nou di Ariel ou deyò, ou deyò nèt. Nenpòt moun ki kwaze Ariel. Sou tout fòm, Ariel pa gen plas li la. Pase yon gouvènman ki pa lejitim, yon gouvènman dikta, yon gouvènman ki pa ka sèvi yon nasyon, ou pa gen plas ou la. Sa vle di pèp la sipoze revòlte. Donk nou menm nou di Ariel Henry pa gen plas li nan peyi a, paske Ariel Henry pa gen tit, li pa gen kalite, Ariel Henry pa t al nan eleksyon pou Ariel Henry oze l pou l ap di eleksyon an 2025. Nan ki peyi? Donk yon moun ki t al nan eleksyon manda l te fini, donk pèp la te mande pou l ale, anben pou n wè Ariel Henry kòm yon izipatè de tit, kòm yon apranti diktatè, kòm yon kriminèl notwa, paske li genyen André Michel, Rosemila Petit Frè, kòm vòlè k ansanm avè l. Donk moun sa yo, nou pa bezwen yo ankò nan peyi a. Donk il fo ke ameriken k ap soutni Ariel Henry a vin chèche Ariel Henry prese prese. Paske pèp ayisyen an pa bezwen Ariel Henry kote l ye a ke yo tou kenbe l la. Paske nou menm nou pa gen plas pou li ankò nan peyi a, il faut que gen yon tranzisyon. Yon tranzisyon koupe fache pou eleksyon fèt, donk pou n koupe fache a tout bann konze sa yo. Nou pa bezwen moun sa yo ankò, ke ameriken vin pran yo. Mèsi. Mèsi.